Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou se Lafwa Tech. Nan videyo pase yo, nou te montre w anpil bagay nan Word. E jodi a, nou pral montre w anpil ti detay nan videyo sa. E nou wè la, nou genyen Word la la ki ouvè la. E jodi a, nou pral montre w kijan w kapab soulinye ekriti an, kijan w kapab mete l an italik, e kòman w kapab mete l an gra. Nou pral montre w tout sa, kòman ou kapab espas sa yo, nou wè la ekriti an la, li menm li avèk anpil espas, sa vle di sa liy sa yo. Nou pral montre w kijan w kapab retire l nan dimansyon sa, epi pou nou mete l, pou nou fè l prèske tou kole, pou nou mete l nan liy nòmal li. Se sa nou pral montre w nan videyo sa, zanmi m. Nou p ap pèdi tan, nou prale, e pa bliye m te di w tout sa w ap fè nan tèks lan, ou dwe seleksyone tèks lan. E ou menm ki pa konnen sa t seleksyone a, ou menm ki pa konnen kijan pou seleksyone yon tèks, ou gen dwa ale gade nan lòt videyo ke nou te lage yo, e w ap wè kòman pou seleksyone tèks lan. Anben, nou prale, n ap seleksyone tèks lan la, n ap seleksyone tèks lan, swa mwen drage tèks lan, e mwen drage l, mwen seleksyone l, oubyen m ale sou klavye a, mwen fè kontwòl plis A. Lè sa, mwen seleksyone tout tèks lan li menm. Anben, ok, tèks lan la, li menm li seleksyone. Kijan m ka fè pou liy sa yo, espas sa yo, pou yo kapab pi kole? Ou wè sa m di an, kijan pou m ta ka fè? Anben, zanmi m, ou p ap fè lòt bagay, ou prale la, zanmi m, swiv kisè a byen, ou prale la, epi w ap fè yon klik nan espas lan la, w ap fè yon klik, epi w ap wè la, tèks lan li menm, liy nan li avèk 2.5. Sa vle di, liy nan li menm, li laj anpil la, tèks lan li menm la, li gen twòp liy la. N ap gade, si m vle la, m ka mete l avèk 1.0 oubyen 1.15, m ka mete l, zanmi m, w ap wè kòman l ye. Nou wè la, nou nòmal la, e pa vre? Nou wè tèks lan li menm, li nòmal. E se konsa pou kapab bay liy yo oubyen espas yo, nou wè, zanmi, gade. N ap wè tout bagay. Sa vle di, si w gen yon tèks nan men w ki gaye konsa, e w ap wè kijan, ou tou wè kijan pou fè l la, zanmi m, se trè fasil pou fè l. M ap mete l avèk 1.5, ok, m kite l avèk 1.5 lan la. E se konsa, zanmi m, pou kapab espas yo, pou kapab aranje sa, pou kapab aranje liy yo. Ok, zanmi m, anben, zanmi m, nou pral montre w kijan kapab fonse l, kòman kapab mete l an gra. Kòman kapab mete tèks lan an gra, zanmi m. E sa m di w la, si pa egzanp la m vle se yon mo, m vle mete an gra, se menm bagay la, se seleksyone, w ap seleksyone mo a, epi tou pou mete l an gra. Ok, zanmi m, m pral mete tout tèks lan la an gra, byen rapid, zanmi m. Kisa m ap fè? Yo di m ap seleksyone tèks lan la, tèks mwen deja seleksyone. Pa bliye, zanmi m, tout sa w ap fè nan tèks lan, ou dwe seleksyone l. La, zanmi m, tèks lan li menm li deja seleksyone la. Kisa yo di m ap fè? Mwen prale nan B, nan B sa la, m prale nan B sa la, epi tou m ap fè yon klik. Lè m pale w de klik, m pale w de klik goch, ok? M ap fè yon klik. La, nou wè tèks lan li menm li fonse. Sa vle di, tèks lan li menm li an gra. Se konsa, zanmi m, pou mete tèks lan li menm an gra. La, nou wè B a li menm li aktive. E nou wè l aktive, m ap dezaktive l, m ap fè yon klik ankò. La, li dezaktive, zanmi m. W ap gade la, li dezaktive. Anben, zanmi m, si m prale sou klavye a, m prale nan raccourci du clavier, kisa m ap fè? M ap fè kontwòl plis B sou klavye an, san ke m pa manyen souri a, m fè kontwòl plis B. Men fòk tèks lan li menm, li toujou ret seleksyone. N ap gade la, m fè kontwòl plis B. M aktive l, m fè kontwòl plis B, mwen dezaktive l. Se konsa, zanmi m, pou mete tèks lan an gra, pou mete yon fraz an gra, pou mete yon mo an gra, pou mete kèlkeswa lèt li ye a an gra, se konsa, se seleksyone tèks lan, epi tou ale la nan B sa, mete l an gra oubyen fè kontwòl plis Epi lè sa tèks lan li menm l ap an gra, lè sa fraz la li menm l ap an gra, lè sa lèt la li menm l ap an gra, mo a, kèlkeswa sa ou vle mete an gra, se konsa zanmi m. Anben zanmi m, gen yon bagay ankò, m kapab mete tèks lan an italik. Sa vle di m ka fè tèks lan panche on bò. E nou konn ap gade gen tèks nou wè panche on bò oubyen e tit tèks lan li menm la li panche on bò. Se trè fasil zanmi m pou fè sa. W ap toujou ale, w ap toujou seleksyone tèks lan. Lè w seleksyone tèks lan, e ou toujou seleksyone tèks lan, epi tou ou fè on ti avanse ankò. Lè w fin jwenn B a, epi tou w al jwenn on I ki kochi la, e se la zanmi m pou kapab mete tèks lan e kochi, ok, an italik. Sa vle di zanmi m, w ap fè klik, on klik sou li, baw, nou wè tèks lan li menm li kochi. Ok, lè sa nou wè I an li menm li aktive, pou m dezaktive l se menm bagay la. Pa bliye m di w zanmi m, depi w wè tèks lan li menm li pa seleksyone, li p ap mache, ok. Depi tèks lan li menm li pa seleksyone, li p ap mache zanmi m. Ok, la tèks lan li menm li seleksyone, tout sa m fè nan, m ap fè la nan pati sa la, l ap mache sou tèks lan. Men depi tèks lan li menm li pa seleksyone zanmi m, pa gen anyen k ap fè l mache. Depi mo a li menm ke ou menm ou bezwen mete l an italik, li pa seleksyone, ou p ap kapab fè anyen ladan l zanmi m. La, tèks lan li seleksyone, m anmit ale la nan ti i sa la, epi m fè on klik, epi la mwen aktive l la. Ok, mwen dezaktive l la, m fè menm bagay la. Ok zanmi m. Si m bezwen travay sou klavye an, raccourci du clavier, m bezwen travay sou klavye a, m ap fè kontwòl plis I. Wè, m fè kontwòl plis I. Men zanmi m, fò tèks lan li menm li toujou aktive. Kidonk, tout sa w ap fè nan tèks lan li menm li dwe seleksyone, ok? Fòk tèks lan toujou seleksyone. M fè kontwòl plis I, m dezaktive l, m fè kontwòl plis I ankò, mwen aktive l. Ok zanmi m, lè sa a, tèks lan li menm li an italik, sa vle di tèks lan li kochi. Ok zanmi m, e gen yon lòt bagay ankò m ka tou moutre w nan videyo sa, e kijan w kapab soulinye tèks lan, kijan w kapab pase trè anba tout tèks yo la byen rapid. Anben zanmi m, li trè fasil ankò zanmi m, ou prale la, ou prale nan ti bouton sa la, w ap wè U ki tou gen trè anba l. Èske w la? W ap wè U an ki tou gen trè anba l. Ou gen dwa al nan ti flèch lan la, e si w bezwen ti pwen, w ap jwenn sa, si w bezwen de trè, wè, wè zanmi m, wè. Èske w wè sa k ap fèt la la? Sa vle di se konsa zanmi m, pa gen anyen difisil, se konsa pou fè bagay yo trè fasil. Pa egzanp la, m ta di m ap pran anlè sa la pou m fè l tit lan, pou m fè l tit lan, e m pran anlè sa, e m di m ap seleksyone anlè a, e m seleksyone anlè a, la m seleksyone anlè a senpleman, epi m di m ap mete l an italik, epi m ap fonse l, epi tou m ap mete yon trè anba l. Ok, la l deja an italik, kounye a la mwen prale fonse l la, m aktive B an, apre sa mwen pral mete trè anba l. Si m di se yon sèl trè m ap mete anba l, m gen dwa tou peze U an, e si m di se de trè, m klike nan ti flèch sa, epi m ale nan de trè a la, mwen mete l de ba, mwen mete l, si m di se yon sèl, mwen mete yon sèl ba. Lè konsa zanmi m, nou wè tout sa k fèt la. Pa egzanp la, m gen tèks lan la, epi m pran sa kòm tit, m di tit lan, mwen mete tit lan an gra, epi tou mwen mete l an italik, epi tou mwen pase yon trè anlè tit, anba tit lan. Kidonk se konsa zanmi m pou fè tout bagay yo, kèlkeswa tèks ki vin devan w, kèlkeswa aranjman yo di w fè nan yon tèks, se konsa gran tit lan, ou konnen l toujou fonse, ou konnen gran tit lan l toujou gen trè, pafwa yo met trè anba l, nou konnen pafwa gran tit yo toujou an italik, pafwa nou konnen gran tit yo menm, yo toujou pi gwo, se konsa zanmi m pou mete trè anba gran tit oubyen anba tèks, se konsa. Anben zanmi m, n ap di w mèsi paske w pran tan ou an pou gade videyo sa, e n ap di w mèsi paske w toujou pataje videyo nou yo, n ap di w mèsi paske ou fè yon zanmi w wè videyo yo, n ap di w mèsi paske w like, paske ou kòmante videyo yo. Nou di w yon gran mèsi, yon gran mèsi, n ale. Kite yon kòmantè, di kòman sa rive sou ou.